M pa konn kòman w pral fè l, chèche. Se sa k fè Bondye pa t pran de kòt nan Adan, li pran yon sèl kòt, li fè Èv. Sa vle di yon nèg pa gen dwa gen twa, kat fi sou latè, yon sèl. Èske nou prè pou n pati la? Èske nou prè pou n pati la? Lè w gen yon vye mari dèyè do, lè w gen yon madanm Bondye fè w kado, pa jete l pou mizè. Paske Jezi pa vin dòmi dèyè do w. Jezi gen yon lòt bagay l ap fè, men sa pou fè a fò w fè l. E m ta renmen legliz la konprann sa, pou n pa lage Jezi nan yon sitiyasyon l pa t dwe tonbe. Li konnen l fè w kado yon mari. Li pa fè w kado yon mari pafè. Se ansanm pou n fè wout la. Moun pa voye mari jete, madanm jete pou mizè, pou pwoblèm, pou traka. Chak moun gen lo pa yo. E sa fè majorite moun ki pyeje vi yo, yo pa kite Bondye fè yo kado yon moun, y al pran yon moun. Moun rankontre avèk moun Bondye ba ou pa menm bagay. Legliz avèk mwen la. Se Bondye ki pot Èv bay Adan. Li plonje Adan nan yon pwofon somèy. Pa anestezi espirityèl pran Bondye fè sa. Epi Adan lè l leve l reveye li etone. Pa gen anyen Bondye ba ou, ou p ap satisfè. Èske Bondye la? Èske nou avèk mwen la? Èske nou avèk mwen la? Ok, mwen vini chak mesye la k ap tande mwen, fè an sòt ke Bondye madanm ni ba w la pou konsidere l kòm yon manman, kòm yon sè, kòm yon konfidant, kòm yon zanmi. Pa ranplase l pa pèsòn moun. Adan te gen pou misyon pou l jere jaden an kòm gadyen, kòm garan, kòm jeran. Misye pa jere jaden an, epi misye kite yon entri antre nan jaden an, epi l paralize, li elektwokite, li deranje, jiskaske Bondye pral mande kont. Lè Bondye ap vizite jaden an, epi Adan fin remake ke l sikonbe a la tantasyon, yon tantasyon ki est venue de sa propre femme par la négligence d'Adam. Mesye predikatè yo, predikatè, pastè, evanjelis, nou gen tan pou ministè, fò n gen tan pou lakay. Timoun yo bezwen papa yo pou pale avè yo, yo bezwen manman yo pou pale avèk yo. Fò nou planifye sa. Manman ki tout tan legliz, wi legliz se vre, men fanmi an fò gen tan. Madanm mari a pa ka ap antre lakay pou mari l deyò. Fò madanm nan ka la pou l resevwa l. An nou di jere pou rann kont. E pa mwen menm, se tèm. E pa tèm nan ban mwen? E pa tèm nan ban mwen? Yon ènmi fawouch antre nan jaden an epi l deraye tè an. Epi lè Dye, abityèlman Bondye pase nan jaden an pou l vin gade kòman w ye. Bib la di, lè Bondye pase nan jaden an, epi l ap rele, Adan, Adan, l'homme, où es-tu? Ou konn sa Adan te wè lè Adan pa reponn nan? E Som 29 wi Adan wè. Lè l tande vwa k ap reponn li an, e pa yon vwa senp non. Se si la voix est majestueuse. La voix est puissante. La voix fait trembler le désert. La voix fait jaillir des flammes de feu. La voix fait enfanter les biches et elle dépouille les forêts. Dans son palais, tout s'écrie. Lè Adan pa reponn vwa e pa fòt li. Vwa l abitye a pa vwa sa. Li wè yon vwa k ap gwonde. Li wè yon vwa k ap travèse jaden an. Li wè yon vwa kote tout pyebwa ap pliye. Adan oblije al kache. M ba w garanti, nenpòt moun k al rele w nan simetyè, jou l kite vwa Bondye reponn li mele. Epi Bondye di Adan, sa k pase? Vin ban m rapò sa k genyen. Li di, Senyè, gen yon bagay ki pase. Fi a w te met bò kote m nan, l gate sa. Fi a? Men, sa l fè? Fi a fè yon dezòd. Ki dezòd li fè? Men m pa t janm di fi a domine. M pa t janm di fi a asijeti. Se ou m te di sa. Men kòman sa fè rive? Èv vin pale w. Èv di, e pa mwen menm non, sèpan an. Gade demach Bondye. Men moun yo bliye ak kiyès y ap pale. Yo bliye si y ap pale avèk yon èt siprèm. L'homme qui connaît tout. L'homme qui voit tout. Epi Bondye di Èv, piske w fè sa w fè a, avèk anpil doulè, ou gen pou met yon bebe o mond. Bondye ogmante doulè la. Adan, piske w tande vwa fi a, w dezobeyi m, ou tande vwa l, poutèt sa, le sol sera maudit. Se avèk bokou de pèn e de doulè pou tire nouriti pou vi ou. Bagay la ta ret la. Di sèpan vin pale ou. Tout moun nèt ap jwenn. Di zanmi an, gen de sitiyasyon, se la pou pa la. Di sa. Gen de sitiyasyon, ou pa vin di ou te fè silans, ou pa t reponn. Gen reyinyon k ap planifye, ou pa t dwe la. E piske prezans ou nan reyinyon an, ou se yon patisipan, ou se yon kolaboratè, ou se yon koyekipye, epi la sentence ne sera pas seulement personnelle, individuelle, la sentence sera collective. Gen bagay se la pou pa la. Di zanmi an sa, gen bagay se la pou pa la.